Johnson Napoléon se yon antreprenè e a siksè. Nou pa ka nye sitiyasyon sa. Se youn nan moun tou anpil moun swiv sou rezo sosyo yo. Se youn nan moun tou nou pa ka nye sa tou yo joure anpil paske gen moun ki toujou kontrè avèk sa misye ap di. Men se youn nan moun ki bay anpil konsèy. Ok. Gen moun pou bon pou yo, fò w ka ba yo lajan. Men gen moun, m renmen itilize tèm sa, difèt ke nan tèm jeni, lajan se yon pwodui fini. Sa vle di si moun nan fè w kado lajan, ou ka annik ale la ou achte yon rad, ou achte yon manje, lajan fini. Men yon bon konsèy se yon pwodui renouvlab, sa e tèm jeni an. Sa vle di kisa? Avèk bon konsèy moun nan ba ou a, ka ede w konstwi yon nouvèl vi. M sèten, yon nèg tankou Johnson Napoléon, li fè sa anpil. Men, yon jou, difèt ke m ap swiv Johnson Napoléon, e chak jou m swiv misye m aprann yon bagay. Sa vle di ou menm si w tande misye, ou pou menm wè se chet l ap pale. Men misye chak jou l pale, li moutre w ke li se yon nèg ki ka enfliyanse w. Paske m ap swiv li yon lè, m wè gen yon piti ki t ap fete anivèsè l, piti a di, Johnson, m ta renmen ou endike m yon liv pou m li nan jou sa menm ki se anivèsè m nan pou m tou kòmanse li l, pou m konprann li, pou l fè efè nan vi m. An retou, misye t ap di l de imit. Kòm entelijan. M konnen Johnson Napoléon pa ka di w al li tèl liv, pou l se yon liv ki pay. M kouri al gade ki liv. Lè m gade, m wè se yon liv ki pale de antreprenarya, biznis, bagay. M tou fon fò, m tou fon yon jan, m jwenn li, m kòmanse li l. E m tou konseye w li l tou, li gen anpil bagay ladan l e li ka enfliyanse lavi w. Se yon nèg k ap evolye nan monn antreprenarya, sa vle di, depi w bezwen yon ide sou dosye biznis, li ka reyèlman gide w, sa e chan l, sa e chan daksyon l. Men poukisa m itilize Johnson pa rapò avèk yon liv mwen te wè l endike yon lòt moun pou m ka di w sa m pral di w la? Petèt Johnson nan monn antreprenarya a, li konn tout liv antreprenarya pou l di w li ki ka enfliyanse w, ki ka ede w fè yon travay mantal lakay ou, ki se soti de sitiyasyon sa w ye aktyèlman la pou w al pi devan. Mwen menm jounen jodi a, ki se Dave, si w ta di Dave, ki liv ou ta konseye m li? M te ka konseye w anpil, men m t ap ba w yon grenn. E m si e sèten ke m ekri mesaj sa deja sou Facebook. Liv sa m pral di n la, li rele Psychologie des foules de Gustave Le Bon. Liv sa se Prezimon ki te ban mwen l, m kwè Marco, Scoop FM, lè sa m te etidyan a l'IFJ, an pasan m te fè yon ti reklam pou IFJ, gratis. Li te pwofesè m e li te fè initiation à la communication pou mwen. E li te di, m ap fè n jwenn yon liv ki ka ede nou. E reyèlman, nou te jwenn liv la. Se pa yon liv w ap jwenn li sou mache a. Se yon liv ki bon anpil. Liv sa tèlman bon. Lè m fenk kòmanse ap li liv sa, m kòmanse dekouvri kijan lidè yo aji. M kòmanse dekouvri pawòl lidè. M kòmanse dekouvri kisa k foul. M kòmanse dekouvri kisa nèg yo pa di pou yo fè w mache. M sonje lè m fenk kòmanse li liv sa, an 2013, Moïse Jean Charles te toujou nan opozisyon avèk rejim phtk a, alepòk ki te Repons Peyizan. Nan yon manifestasyon kote misye t ap dirije tèt manifestasyon an, li tante pale, pase devan Palè Nasyonal, fòs de lòd yo repouse l. Sa vle di manifestasyon kraze. Aprè manifestasyon kraze, nòmalman jounalis ap vin poze w kesyon. Moïse Jean Charles di konsa, pwochèn manifestasyon n ap fè 7 tou Palè Nasyonal. Difèt ke m ap li la m di manti. Sa k fè m di manti? E pa maji. M gen yon liv ki rele Psychologie des foules de Gustave Le Bon k ap di w men kisa lidè yo di, tankou gen yon chapit anndan liv sa k di Les paroles des meneurs et les moyens de persuasion. Tande wi! Les paroles des meneurs et les moyens de persuasion. Kisa yo di pou yo fè w mache? M di manti. Lè m fin di manti, laprèv, on est bien grande. Nan pwochèn manifestasyon, li pa t ka fè yon tou Palè Nasyonal vre. Men li te di 7 tou Palè Nasyonal. Pa bliye nèg sa yo se mineur de foule yo ye. Nèg sa yo se mineur de foule. Yo konn tout sa pou yo di pou yo motive w. M pral di yon lòt manti m dekouvri ankò. Men elèv la k fè m dekouvri yo. Lè mèt Dòval mouri a. Si w tande, ou wè tèt prezidan Jovenel cho, se tweet, se deklarasyon, 3 jou dèy. Bon, ann tande l. Il y a un refus ki sipoze bay jodi a nan peyi a. Un refus contre l'obscurantisme. Nou pa ka al pi lwen. Un refus contre l'intolérance. Nou pa ka al pi lwen. Fòk gon refus contre ces forces ténébreuses. Nou pa ka al pi lwen. Nou rive nan limit nou. On refus contre les petits intérêts. Paske aujourd'hui, fòk pèp la ki konnen endepandans politik depi 1804, ke nou deside, pafwa akoz de mank kouraj nou, nou kite l nan lakras. Men jodi a m ap di nou, Mèt Dòval, kote w ye a, san w p ap koule pou ryen. Paske pawòl ou a gentan fè chemen l deja. Pawòl ou a gentan fè disip deja. Pawòl ou a gentan ouvè anpil lespri deja. Pawòl ou yo gentan ouvè anpil zye deja. Fòs tenebrez la deside fèmen zye pa w, men ou ouvè anpil zye. E se pou sa ke m ap anonse nasyon an, desizyon ke m pran kòm chèf deta anvan menm konsèy dè minis ekstraòdinè ki gen pou fèt demen dimanch lan, sou zafè sekirite, mwen pran desizyon dekrete 3 joune de dèy nasyonal nan peyi a, lendi 31 out, madi premye septanm e mèkredi 2 septanm. Kote tout drapo nan peyi a ap an bèn e tout stasyon radyo, de televizyon ap gen pou pase de mizik de sikonstans. M ap fini pou m di fanmi Mèt Dòval, pitit ou k ap gade m, k ap tande m la, madanm ou, zanmi w, kòlèg ou, ke jodi a, sa p ap rete enpini. Pa gen jan kote w retranche w la ou menm, kriminèl, asasen sa yo. Pa gen jan nou p ap rive sou ou. Paske tan enpinite a, li revoli. Minis jistis la k la, prezidan kou kasasyon an k ap tande m, lajistis se yon pouvwa endepandan. Endepandan paske nou la nou menm pou n fè travay pa nou. Men mete tout an branl pou ke jodi a jistis li bay a fanmi sa, a lòt fanmi yo ki nan lapenn, k ap kriye pou pwòch yo ki tonbe. Ou pa tande? Se yon kesyon de refi, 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 kisa w konnen? Krim nan si tèlman odye, e krim nan tèlman sanble avèk yo, tèt li cho, l aji avèk emosyon, l pa ka kontwole emosyon l. E sa k fè w wè, e kòmsi ou gentan, nan diskou nèg la, nan ekspresyon vizaj li, ou gentan di, e, misye pa inosan. Bon, pason. Ann kite sa. Yon lòt manti. Men m ap dekouvri, m ap di w kèk manti ou ka dekouvri sou liv sa a. Paske lè nèg yo ba w manti, fò w konnen yo. Ok? M pral di n kèk tit ki gen anndan liv sa a anvan m fini. Petèt sa ka pouse n li l. Ok? E byen ke m pa jwenn tweet la, men m panse André Michel te tweete pou l di 17 oktòb li se premye moun k ap nan manifestasyon kont pouvwa a. Si n li liv sa n t ap gentan konnen e manti wi. Pa bliye menm nèg, menm si nèg sa yo, yo pa fè yo anpil kredi anndan sosyete a, d'une toute façon yo se meneur de foule. Nèg yo etidye, konn tout sa pou yo di pou yo mobilize foul. Lè André Michel di li se premye moun k ap nan tèt manifestasyon an, si w li psychologie des foules, w ap konnen se pawòl lidè, se pawòl meneur de foule. W ap sispann aji avèk emosyon. An pasan, ban m di n kèk tit liv sa a gen ladan l. E se yon liv ki pale de ras, tradisyon, letan, li pale de lèzenstitisyon politik e sosyal, li pale de lenstriksyon e ledikasyon, li pale tou de les meneurs de foule, les moyens d'action des meneurs, l'affirmation, répétition, la contagion, le prestige, li pale de les foules électorales, li pale de les foules dites criminelles, poukisa yo di foule kriminèl, li pale de foule elektoral, li pale de asanble parlemantè. Se yon bèl liv, se yon bèl liv. M konseye n li l, se yon bèl liv. E m li l an 2013 e aktyèlman la m ap li l. Ou pa ka li liv sa pou w sòt. Ou pa ka li liv sa pou moun manipile w. Ou pa ka li liv sa, m pa kache di w, ou pa ka konprann ki Jovenel k ap pale. M sèten yon liv konsa, Jean Bertrand Aristide li l. M sèten wi. Paske misye, ou pa sispèk lè Jean Bertrand Aristide ap pale avè w ke l ap kreye imaj nan lespri w. Sa vle di, menm si w fin, menm si l fin pale avè w, ou pral lakay ou w ap reflechi, pawòl la ret nan lespri w. Sa vle di nèg sa yo li liv sa yo. Se yon liv ki trè bon, ou p ap jwenn sou mache a. E m pa kache di w p ap jwenn li sou mache a. E chans, move chans, m te kite l Ayiti, e lè m rive isit, m si tèlman santi m dwe reli l, m fè rechèch lan sou entènèt, mwen jwenn li. W ap jwenn li an pdf sou Google, si w ale, ou make Psychologie des foules pdf, w ap jwenn li an plizyè vèsyon, w ap pran yo pa moso, anpi tou w ap kole l pou w jwenn li. Se yon trè bon liv. Li pale tou de foul eterojèn, foul omojèn, li pale de opinyon mobil dè foul, li pale de yon pakèt bagay. Se yon liv, m konseye n li l. M konseye n li l pou n sispann aji nenpòt kòman, dekouvri manti ti lidè politik ap ba nou. M konseye n li l. Men, nou p ap jwenn li sou mache a, tankou m di n, si n pa jwenn yon moun endike nou li, n p ap konnen l. Se yon èv ki date de 1895. E kòmsi Gustave Le Bon se ak moman sa l t ap pale. Si tèlman n ap viv sa misye ekri nan liv sa a, trè bon liv. Li pale de moralité des foules, li pale de exagération et simplisme des sentiments des foules. Liv sa gen bagay anndan l. Li pale bagay. E nou ka li l e n ap aprann anpil. M espere ke nou pa t atann ke m ta pral joure Johnson. Men Johnson te di nou li de Emit. Se yon liv ki pale de antreprenarya. Mwen m konseye w li Psychologie des foules. M panse li ka ede w sur le plan emosyonèl, politik, konprann pawòl lidè yo lè yo pale. Lè yo pale fò n ka konprann. Ok. Chapit ki bèl anpil anndan liv sa a, tankou m di w, Les meneurs de foule et leurs moyens de persuasion. Soutit yo se Les meneurs de foule, dezyèm soutit se Les moyens d'action des meneurs, l'affirmation, répétition, la contagion. M panse si n li liv sa a, l ap pouse n anpil. Donk, m pa vin fè dilatwa, m sèlman vin prezante nou yon liv ki se Psychologie des foules de Gustave Le Bon. Li l, ou p ap janm regrèt ou li yon liv konsa. M sèten w ap bezwen l, sitou ou menm k ap viv anndan sosyete ayisyèn nan, pou nenpòt ti kaka aran, kè nou sote. Yon prezidan mèt fè 3 zan ap fè n soufri, kou l ba n manti, nou panse se Bondye ki desann. M panse si nou li yon liv konsa, n ap ka dekouvri ti pawòl Jovenel, ti pawòl Michel Joseph Martelly, ti pawòl André Michel, ti detay Moïse Jean Charles, n ap ka dekouvri anpil bagay. Paske liv sa ka fòme lespri n, li ka ede n grandi. Babay tout moun, se te yon plezi, n ap wè ankò nan lòt videyo.